Tout sa ke ou dwe konnen sou mache kriptomonè a. Paske avan w antre ladan, fòk ou kapab konnen kòman mache a fonksyone. Pou pa di bon, e entèl fè w antre ladan, epi e gade kòman mache a bese epi w pèdi lajan w. Sa, li vrèman enpòtan pou w kapab konnen lè w pral antre, kòman bagay yo ye. Ebyen, mache kriptomonè a, li gen de peryòd. W ap jwenn yon premye peryòd kote mache a pral desann, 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 desann. Pa egzanp, si lè mache a te 50 mil, pa egzanp, si Bitcoin an te 50 mil dola, epi lè l te 50 mil, w al achte, ebyen, nan peryòd mache a pral desann nan, ebyen, ou pa t gentan vann kriptomonè sa a, ebyen, ou pral vin remake lajan pa w la ap bese. Lè sa a, w ap pèdi lajan. W ap pèdi lajan, se lè ke ou vann li. Men, toutotan ke ou pa janm vann kriptomonè sa a, ou kite kriptomonè sa a la, jiskaske mache a retounen moute ankò, ebyen, w ap toujou kapab fè benefis, w ap toujou kapab vann kriptomonè w la. Sa vle di, nan de peryòd la, mache a gen yon peryòd ba, trè ba, kote kriptomonè ap glise desann, tout monè kòmanse ap pèdi valè, ou menm ou fèk antre, ou pa konn kòman bagay yo ye, ou pral di, o, ou pral kòmanse sezi, ou pral di, o, men m kòmanse ap pèdi lajan, ban m kouri vann li. Non, ou pa sipoze kouri vann kriptomonè yo konsa. Ou mèt kite kriptomonè a, mache a li menm l ap retounen moute ankò, paske se konsa mache a fonksyone. Ebyen, dezyèm peryòd la, kote mache a li menm, li pral kòmanse moute, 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 jiskaske ou wè lajan pa w la kòmanse ap pran valè, epi jiskaske ou kapab vann li, e nan menm pandan l ap moute a tou, ou kapab vann, ou achte, ou vann, ou achte, ou achte, jiskaske ou kapab fè benefis. Sa, li vrèman enpòtan pou w kapab konnen. Men, long dire mache a, lè mache a ap bese, ebyen, mache sa konn dire plis ke 6 mwa oubyen plis ke 7 mwa. Epi, moun menm ap pèdi lajan. Men moun ki pèdi lajan yo, se moun ki kouri vann. Ebyen, lè mache ap moute tou, li pran mwens tan pou l moute. Apre ke li fin pase peryòd ba a, ebyen, li pral pase peryòd wo a kounye a la. Ou pral tann pou kapab rekipere lajan w, ou kapab ganye lajan w. Piga w janm fè erè sa, lè w fenk antre nan mache a epi w wè mache a ap glise desann, w ap kòmanse ap pèdi lajan epi w al kouri vann jis pou w kapab pwoteje kapital lajan w lan, sa se yon gwo erè pou evite lè ke ou antre nan mache a. Sa ki vrèman enpòtan, si ke ou vle envesti nan kriptomonè, fòk lajan ke ou pral envesti a, se pa yon lajan ke ou pral bezwen rapid. Gen moun ki achte kriptomonè epi ki tou kite kriptomonè a la pou yon tan, pou yon tan kèlkonk, apre sa pou l tounen ladan. Men si ou menm, se ou vle rantre nan mache a pou kapab fè lajan, ebyen ou kapab veye lè mache a ap desann, lè l ap monte, ou kapab vann ou achte, jiskaske ou antre, ou fè yon rantre soti nan mache a. Si ke ou pa vle achte kriptomonè pou sere l, pou kapab ganye plis.